Apre sa, pou al benyen. Apre sa, pou al ba w ti bagay pou bwè. Manje, bagay kouzin ou te achte vide pou ou. Kòm m kite l la, w a vide pou bwè. Degaje w. M pa vide pou ou non, degaje w, manje, bwè, kantite w ka bwè. Sa w ka manje, manje. E ka kouzin ou yo, ouvri kò w cheri. Ye, ouvè kò w, ouvè kò w. Degaje w kouzen, m chita la, m pa ka fè w pale. Woy. Enben, Poul li ye kouzen, poul li ye, piga po yo, a poul yo fèl, e pa bèf li ye, ou wèl bwè bèf? Li bwè. Li bwè? E pa bèf, e poul li ye, blan poul, piga po yo. Ou pa konn tande y ap pale de bagay sa Ayiti, ou pa konn manje lè w Ayiti? Non, m pa konn tande y ap pale de li. Ah, bon bagay li ye, depi w rive isit fò w manje piga po yo wi. Mezanmi, kouzen pa t bon vre. Degaje w kouzen, degaje w, met nan kò w. M ap pran ti bagay, m pa vle vant mwen fè m mal, ou konnen m pase grangou nan wout la. M pa vle mal bwè, mal manje tout sa. M ap manje ti kal pa ti kal pou l ka bagay. La, la fè vant mwen fè m mal. Mwen kòman fè mal wi. Oh, kouzen, sa pa de grangou, pa de grangou m pase nan. An bon jwenn gaz.